Bonswa, bonswa tout fanatik Boul Cho Kraze Bank ou menm ki vizite chanèl sa pou la premyè fwa zanmi nou salye w tou e n di w byenvini nan fanmi sa. Swete w byenvini nan fanmi an, pa tou pa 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 vle di ou ladan l vrèman men sin ki pral ki pral montre sa se lè ou abòne zanmi, se lè ou abòne epi ou aktif sou sou avèk chanèl la zanmi. Lè ke nou lage yon videyo pou YouTube ka toujou voye notifikasyon ba ou zanmi m ou dwe abòne. W ap peze ti klòch la epi w ap w ap aktive l sou tout yon fason depi n lage yon videyo pou jwenn notifikasyon zanmi. Sinon ou p ap ka fè koze avè nou e m ap dezole pou ou se p ap fòt mwen zanmi. Si se premye fwa w gade zanmi, si se premye fwa w tonbe sou chanèl sa, al al gad nan istorisite l. Fouye, fouye zanmi pou wè sa k la zanmi. Se vre l gen dwa pa gen anpil abòne men l fè valè l zanmi. Li fè koze. Sa l ka fè a l fè l zanmi. Zanmi m yo, mwen pote pou nou 6 ti grenn boul. M te deja fè yon videyo pou yon rezon, pou kèk ti pwoblèm teknik fè m pa ka mete l an liy. Mwen fè yon ti videyo pou nou la kote m pote boul yo pou nou sèlman. Lòt la te gen maryaj, loto 4 chif. Loto 3, men genlè se boul yo m ap ka ba nou pou n al frape zanmi yo. Konnen depi ou tonbe sou chanèl sa zanmi ou wè se jan de videyo sa yo m pote pou ou, ou dwe prese pran kaye w avèk plim ou pou ekri boul yo zanmi. Gon lòt bagay ou t ap bliye, ou t ap bliye abòne, ou t ap bliye like, ou t ap bliye kite yon kòmantè. Erezman m te la pou m fè w sonje tou, tou, tou fè sa non. Paske ou ka kite videyo a, byen ke m konnen ou byen anvi fè sa vre, men ou ka bliye. Afòs ke w ap prese pou w al pran boul yo, pou w al, pou w al fè koze zanmi m, ou ka bliye like, ou ka bliye kòmante, ou ka bliye abòne zanmi. Prese fè sa pou w pa bliye. Paske ou pap bezwen manje yon sèl jou, w ap bezwen chak jou. Ou pap bezwen met kòb nan pòch ou yon sèl jou zanmi. Abòne avèk chanèl sa pou w ka toujou fè koze. Premye boul w ap gen pou w frape pou nou zanmi, se 29. 29 se premye boul ou pral kraze pou nou zanmi. W ap peze sou 29 pou nou zanmi. 29, aprè 29 zanmi w ap pran 76. 76 se dezyèm boul ke w pral frape pou nou zanmi. Premye a se 29, dezyèm nan se 76. Twazyèm boul ke w pral frape pou nou zanmi se 37. Se 37 zanmi. Twazyèm boul ou pral frape pou nou.